salut, salut, salut. Jodi a nou konnen deja kiyès ki ansanm avèk nou la. Se Stacy, ti fanm a linèt la, jodi a ki pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, de kisa nou pral pale? Videyo jodi a, nou pral pale de gen yon langaj mesye yo konn souvan itilize tankou lè yo ansanm avèk yon fi, yo toujou kòmsi ap itilize li, yon langaj mwen wè ki vrèman vilgè, kòmsi, e yo souvan di kòmsi, si yo gen mennaj yo, kòmsi, demwazèl la gen dwa ka mande yo yon bagay. Moun nan mande yo yon bagay, oubyen defwa tou, nou menm fi, nou konn souvan kòmsi lè nou avèk yon moun, nou fè kòmsi depi B jiska Z, se sèlman moun nan ap pede mande, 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 mande. Men videyo sa, m pa fè l nan sans ke kòmsi m pral ankouraje medam yo mande mesye yo. M pa fè l nan sans sa, men m pral fè l pou mesye yo kòmsi gen de mo kòmsi nou konn ap itilize nan ka sa yo ki vrèman pa bon. Ki vrèman pa bon e kòmsi m twouve sa vrèman raz, tankou jan de pwopo sa yo ke nou renmen itilize. Nou pral ale byen vit, sè ke lè nou renmen avèk yon moun, kòmsi mesye yo, nou renmen avèk yon moun, kòmsi moun nan gen dwa di cheri m bezwen tèl bagay. E anplis tou, kòmsi, e jèn jan an, moun kòmsi ki gen le savoir la, kòmsi li gen mennaj li, li p ap janm kite mennaj li mande l yon bagay yon jou. Dayè, ou konnen fi, tout sa li bezwen, tout sa li renmen, ou konnen tout deja. E menm si ke kòmsi ou pa leve a manman, oubyen ou pa leve avèk sè, gen de seri de reyaksyon ou pa konnen, men kòmsi ou konn gade fim, ou konn gade ti feyton, defwa, gen de seri de bagay kòmsi w ap gentan kòmsi konnen kisa yon fi renmen, kisa ou ka ba li, ou pa bezwen tann fi a mande w. Le pli souvan kòmsi gen de fi ki konn, kòmsi anvan vire k ap ting ting ou. Defwa mesye konn di konsa, oh, e mwen papa w, al chèche papa w, e mwen papa w, m pa dwe w, m pa sesi, m pa sela. Ou pa gen dwa di sa. Sitou nou menm gason, nou toujou renmen enpoze nou sou medam yo. Nou enpoze yo, nou toujou di, oh, m pa vle nou fè sesi, m pa vle nou fè sela, kòmsi ou vle, kòmsi se yon chèf ou ye, tout sa w di fi a, fòk li fè l. Men lè kòmsi w ap aji tankou yon chèf, ou toujou kòmsi ou bezwen kòmsi pou fi a sòti dwat ou. Men pou sòti dwat ou, gen de seri de bagay fòk ou satisfè l avèk yo dabò. Paske m pral pran yon egzanp ki vrèman klè. Kòmsi la, ou gen yon pitit ou, swa tifi ou ti gason. Ou pa vle l ale kay vwazen pou la kòmsi al jwe bagay, li al wè bagay nan men timoun, kòmsi li stil bezwen wè pou l al jwe. Kisa w fè? Premyèman, ou konble pitit ou avèk tout sa l gen bezwen. Ou achte jwèt pou li, kòmsi pou l wè, lè l wè l nan men vwazinaj, nan men yon lòt moun, just pou l pa egare. Ou fè sa. Se de menm tou, mesye yo tou, lè nou gen mennaj nou, nou pa vle fè sesi, nou pa vle fè sela, kòmsi nou toujou ap enpoze nou sou moun nan. Fòk nou konnen ke nou gen yon moun nan vi nou, ke nou pran swen l, nou ba l tout sa l gen bezwen. Lè w avèk yon fi, se kòmsi se yon pitit ou genyen, se tankou se yon sè ou genyen. Fòk ou konble moun nan. Se pa kòmsi rete chita ap pede di konsa, oh m pa papa w, oh ou pa gen papa, chèche papa w pou kòmsi okipe w. Se pa okipe w, ou okipe moun nan. Dayè kòmsi lè w bezwen yon bagay, fòk ou ancheri. Se menm jan tou, lè w achte yon plant nan lari, ou achte l, ou mete l, ou plante l lakay ou, ou mete l lakay ou. Fòk ou wouze l, fò pa kite l dòmi kòmsi pou kite l kote pou solèy ap pede kòmsi epuize li. Ou toujou wè lè w achte ti plant lan, ou mete l yon kote, ou pran swen l maten byen bonè. Ou leve, ou di, woy, ban m al wouze plant lan. Aprè midi tou, ban m al wouze l. E si l fè bò 1 è, solèy cho, ou jwenn yon moun k ap vide dlo ladan l, w ap di, o non, yo pa wouze flè avèk solèy cho konsa non. Sa w fè la, w ap tiye l. Se menm jan tou, lè w gen yon moun nan vi w, kòmsi fòk ou satisfè l. Se pa pede di konsa, oh m pa papa w, m pa sesi, m pa sela bò. Nou menm tou medam, defwa nou konn ap pede mande, mande. Dayè, kòmsi merite pa mande. Lè w avèk yon moun, si w malad, ou ka di w santi tèl bagay. Men depi w avèk yon moun, w avèk yon moun, kòmsi nou wè kòmsi nou se de moun kòmsi ki yon jan, ki kòmsi ki mature, kòmsi nou renmen se pa bagay timoun n ap regle. Moun lan ki nan vi w la, li konn tout sa w bezwen. Ou menm tou medam tou, nou gen yon nèg nan vi nou tou, nou konn tout sa moun nan bezwen kòmsi pou l alèz. Se pa tann pou n tann youn lòt ap mande lòt bagay, fòk nou fè sa. E mesye yo, lè nou gen yon moun nan vi nou, fòk nou pa ap pede di vye mo sa yo, m pa papa w, m pa sesi, m pa sela. Nou pa sipoze di bagay konsa. Dayè lè nou gen yon moun nan vi nou, fòk nou pran swen l, fòk nou ankadre li, pa tann se li k ap mande nou. pa tann se li k ap mande nou kòmsi pou nou ta ba l yon bagay, pou nou ta fè yon jès ansanm avè. Se pa sèlman lè anivèsè moun nan rive, lè yon fèt rive pou n jis kòmsi nou jis pantan, nou di konsa, oh fò m bay entèl yon ti kado. Non, se chak jou ou fè madanm ou sipriz. Se chak jou ou enpresyone l a yon bagay avèk yon jès, yon lòt fason de pale. Se chak jou ou fè sa. Jodi a ou konn ap pede di baby, baby, baby. Demen si Dye ve ou di mon amour, my love, ou chanje ti jès yo. Defwa kòmsi ou gen dwa ap vini, w ap antre lakay ou, jan w te konn ap antre, ou gen dwa jis ou fè yon ti frape, epi tou ou fè yon ti kache. But ou toujou kòmsi yo fè kè moun nan kontan. Fè kè moun nan kontan. Se pa kòmsi itilize vye mo. Itilize vye mo, lè fini pou kòmsi n ap pede fè moun nan kriye tout lasent jounen, kòmsi nou toujou kòmsi prezans nou nan vi moun nan se yon obstak. Fò nou abitye kòmsi jere moun nan. Gon jan pou nou ye mesye, aprann konnen lè nou gon moun nan vi nou, kòmsi se yon sè li ye pou nou, kòmsi se yon pitit nou genyen, aprann konnen lè nou avèk yon moun, tout sa pou nou fè pou moun nan. Se pa kòmsi kesyon pou kòmsi pou si w ap di, oh m pa papa w, oh sa m ye pou ou pa gen papa, chèche papa w ki pou okipe w. Se pou kòmsi w ap okipe moun nan kòmsi se paske ou wè byennèt ou nan moun nan, ou wè kòmsi tout jan pou ta renmen e moun ki bò kote w la, tout jan kòmsi ou santi pou moun nan ta ye ansanm avèk ou, kòmsi lè kòmsi ou deyò, ou nan lari, ou jwenn yon fi kòmsi ki vrèman bèl, ki bagay kòmsi pou pa kòmsi etone, pou si di konsa, oh, m renmen jan ras sa sou demwazèl sa, wi, fò m achte youn pou madanm mwen, kòmsi pou m ka retwouve m ladan l. Kòmsi si w se yon gason, kòmsi ki renmen e moun kale kò, just lè w sòti, ou wè medam yo avèk ti bout pantalon, just antre nan yon shop, achte kèk ti bout pantalon, pote ba madanm ou, achte ti bagay kale kò, pote ba madanm ou, ou wè demwazèl la avèk yon wòb ki vrèman sexy, kòmsi ou wè l ap fè madanm ou byen, ou just ou renmen l, antre nan yon shop, achte pote ba madanm ou. Sa pa vle di ke kòmsi lè w fè sa, kòmsi ou pran plas papa, kòmsi yo pou w ap joure moun nan, pou w di konsa, oh m pa papa l, m pa gen dwa sesi, m pa gen dwa sela. Kòm lè w gon mennaj, se pa sèlman kòmsi jwenn moun nan pou w antre nan relasyon ansanm avèk li, e se sèlman sa ou te ka ofri l kòm pi gwo kado. Non, se pa sa. Men, lè w gon mennaj tou, fòk ou kòmsi, yo, fòk ou depanse pou li. Fòk ou depanse pou li, pou lè ou wè yon lòt moun nan lari, pou kòmsi ou pa kè, kòmsi ou konnen ke madanm ou gen tout sa yo deja. Fòk ou pran swen madanm ou, lè w wè yon lòt moun nan lari just pou yo pa etone w. Tankou medam yo tou, lè nou wè kòmsi yon gason ap pran swen nou, pa panse se egare li egare, se paske li vle kòmsi tout plezi, tout jan li wè medam yo nan lari a, fòk li wè madanm li konsa tou. Lè l bò madanm li, kòmsi pou l pa kòmsi gen lide pou l ap gade lòt moun ki nan lari, lòt moun ki sou kote l, li just wè kòmsi jan l wè madanm li a, pou l santi ke li konfòtab, fason madanm li a, se fason sa li renmen, e sa fè kòmsi li toujou ap fè w plezi, achte ti seri de bagay ba ou, pou jis ou enjoy tou. Menm jan tou gen de seri de fi, kòmsi ki gen dwa wè zanmi l gen yon bagay, kòmsi li still vle genyen l tou, kòmsi li gen dwa fè tout sa k pa sa pou li genyen l tou. Si w gen yon moun nan vi w kòmsi ki toujou kòmsi konble w tout sa ou bezwen, li ba ou l, fòk ou pa etone de kòmsi lè w wè yon moun gen yon bagay tou pou al fè tout sa k pa sa oubyen ou still al fè yon lòt moun sou li pou ki ba ou l. Non, fò w pa fè sa. Se menm jan tou ou gen yon timoun, ou gen yon timoun, ou toujou konble l, tout sa k vini, ou toujou achte l, ou toujou mete timoun nan yon ti jan, ou update l, ou toujou mete l fre. De menm pou timoun nan tou, lè l wè yon lòt zanmi ki gen de seri de bagay, just li p ap etone, l ap di m genyen l, m genyen l, m genyen sa. Se menm jan pou fi tou. Lè w gen yon fi, lè w gen yon fi, ou gen yon mennaj, fòk ou pran swen, se kòmsi se yon pitit fi ou te gen, ou pran swen l, kòmsi lè l wè de seri de bagay, kòmsi nan lari, deyò, sou lòt moun, sou zanmi, kòmsi pou l pa etone. Pou l pa etone, kòmsi pou l pa kè, pou l pa di konsa, woy, m bezwen tèl bagay. Oh, si m al mande entèl li, li pral joure m, li pral di konsa, oh, e mwen k papa w, mwen k sesi. Dèfwa moun nan konn al fè betiz pou vanite, pou grimas, pou sotiz. Menm jis m ap konseye yon fi, kòmsi pa janm, si w gen yon moun nan vi w, kòmsi ou wè kòmsi li pa ka ede w, li pa ka itil ou nan tout sans, bagay kòmsi pa ret ansanm avè l pandan ke w ap blofe l, poutan ou gen yon lòt moun w ap chill ansanm avèk li pou fresh, pou bagay. No, pa fè bagay konsa. E dèfwa, si n avèk yon moun tou, nou wè moun nan poko ka fè de seri de bagay, men nou renmen moun nan, just toujou rete fidèl ansanm avè l, paske se pa kòmsi se pa yon yon zam yo te met nan zòrèy ou pou te ret ansanm avèk moun nan, ou jis kòmsi ret avèk moun nan jan li ye a, fòk ou asepte l. E mesye yo tou kòmsi nou gen yon moun nan vi nou, nou gen mwayen ke n ap travay, nou gen mwayen kòmsi pou nou pran swen madanm nou, just pran swen li. Pa met nan tèt nou pou n ap di konsa, oh m pa papa w, m pa sesi, m pa sela, se pa m ki mete w sou tè a. Non, pa di sa. Lè w gen yon mwayen kòmsi pou w pran swen tèt ou, pou pran swen madanm ou, yo, li vrèman bèl. Se konsèy sa m pote pou nou mesye, kòmsi pran swen madanm nou, pa di fi yo, pa di medam yo nou pa papa w, nou pa, se pa nou ki te fè w, gen de seri de bagay nou pa dwe w. Lè w avèk yon moun, ou gen yon moun nan vi w, ou dwe l. Ou dwe l. De mèm pou fi a tou, li ansanm avèk tou, li dwe w. Gen de seri de bagay kòmsi fòk li ba ou yo. Fòk li ba ou yo. Li dwe w. Nou ansanm. Ou menm ou reflete e mari w, mari w la tou li reflete ou menm, ou menm tou etanke fi. Fòk nou youn jere lòt, nou youn dwe lòt. Pa gen afè pou pa di konsa, oh m pa papa w, m pa sesi, m pa sela, m pa vin pou m okipe w. Fòk nou pa di sa mesye, lè nou gen mennaj nou, konn kòman n ap jere yo, kòman n ap pran swen yo, pou nou kòmsi lè nou nan lari pou nou toujou fyè de madanm nou, e nou menm tou medam tou lè nou gen mennaj nou tou pou nou toujou fyè, kòmsi pa di konsa oh m wè tenis sa m pap achte l pou li non, oh m pa papa l, oh li pral mete pou lòt fi gade l, no pa di sa, ou gon moun nan vi w fòk e nou youn ki sipòte lòt, se nou youn ki dwe lòt sipriz, fòk nou tou lè de nou gen responsablite kòmsi pou nou fè tout sa n ap fè, tout sa n ap fè yo kòmsi pou l bèl nan zye, kòmsi tout moun k ap gade nou, pou nou valorize tèt nou, valorize moun ki nan vi nou an. Mwen panse ke kòmsi si nou aji konsa, kòmsi gen anpil koup kòmsi k ap vrèman avanse, anpil nou menm tou n ap konn valè tèt nou, kòmsi lè mennaj ou ap fè sa pou ou, kòmsi w ap jis kòmsi wè, kòmsi kijan moun nan renmen w, ou menm tou ou pral di konsa si moun nan ap fè sa mwen, but fò m leve nivo a m fè sa pou li tou, but nou tou lè de n ap santi nou alèz nan relasyon an, kòmsi n ap santi nou ere. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a, jis lè nou gen yon moun nan vi nou, yo pa met nan tèt nou, nou pa papa l, nou pa paran l, nou pa dwe l, nou pa sesi. Men se pa kesyon de pa dwe, men se youn, youn sipoze fyè de lòt. Fòk nou toujou kòmsi pran swen madanm nou, pran swen mari nou, kòmsi pou nou ka viv mye, pou nou ka viv byen. Pandan ke w ap pran swen mari w, w ap pran swen madanm nou, w ap wè, nou youn ap pwofite sou lòt, w ap wè, nou tou lè de ap vin pi bèl, epi tou, plis moun ap renmen nou. Se ti konsèy sa m te pote pou nou mesye yo. Aji byen, medam yo tou, aji byen, pa ezite depanse youn pou lòt. Lè sa a ke vi nou ap vin pi bèl, nou tou lè de youn ap fyè de lòt. Nou p ap wè lòt moun nan lari paske nou gen yon nèg ke nou pran swen l ki toujou clean, nou gen yon madanm nou pran swen l ki toujou clean. Konsa ke n ap avanse vè lavan. E se tout sa m te gen pou m te di nou. Avan mwen ale, pa bliye toujou abòne avèk chanèl la pou nou ka ba w plis videyo. E si ou menm tou ou ta renmen kòmsi pou m ta fè yon videyo pou ou, pa ezite mwen ekri m sou Facebook, Instagram, se Stacy Lele, n ap toujou jwenn mwen. Sou Snapchat mwen tou, Stacy Lele, n ap toujou jwenn mwen. Pa ezite, kite tèks pou mwen, m ap fè pi bèl videyo pou nou. Mèsi a ou menm ki deja abòne e mèsi avèk ou menm ki pral abòne. Konnen ke ti fanm linèt la renmen nou anpil. N ap di w a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye!